Bagay tèt chaje k pral fèt epi djaz la. Epi lè w rive nan mouvman sa yo tou, m jwe, ou konn se mwen ki envante konpa love. Le roi du konpa love. Ou wè tout nèg konnen. Ou wè lontan, ah, m fini wi. Yo mèt vin demanti m, m pral eksplike w. Mwen menm, depi m piti, se sa m te toujou swete, se sa m toujou ap fè. M espere ke rezilta yo, au bout du tunnel, nou pral wè li, paske nan n pral jiskobou. Sa nou vle fè de Ayiti a, Ayiti ki nan tèt nou an, m panse ke to ou ta y ap fè l. Kòm yon grenn plantè nan zòn nan, nan depatman Nòdès, m pa di an Ayiti, se kòman bagay ap avanse nan moman sa yo? Yon peyi esansyèlman agrikòl rete esansyèlman agrikòl. Donk mwen ap fokis pou ke nou fè mye au jour le jour. Mwen espere ke peyi a rete an mach, paske chak fwa l kanpe, li vrèman fè nou mal. Men nou ap pral kontinye travay pou ke nou pote manje, pou nou rezoud pwoblèm nitrisyonèl lan, pou nou sispann depann de d'autres pays. E li pa fasil, paske wout la long, men n ap kòmanse, e nou kòmanse deja. Donk n ap envite tout konfrè, tout agrikiltè pou nou rete fè yon sèl ansanm pou nou jwenn solisyon. Nan moman la, pa gen diri k ap plante? Diri ap plante, diri ap rekòlte, diri ap woule, diri ap manje, diri ap vann. Ou menm tout, pandan, avan, aprè, tout ap frape. Wi. Paske se meyè fason ke ou plante, ou pa plante tout d'un coup. Nou gen de pasèl ke nou fè pou pèmèt ke nou toujou genyen. E nou gen anpil peyizan tou ki plante, ki pou nou, ki travay avè nou. Gen anpil tou ke n achte, men varyete nou an trè, trè, trè selèk. E fè m konfyans, depi w goute l, ou p ap lese l. Si n ap pale de diri, konbyen diri ou gen nan tè la? Aktyèlman la, genyen yon espas ki gen yon 170 talè, gen yon lòt ki genyen 45, li genyen yon 13, li gen yon 80, yo chak. E fò m di w ke. Gen anpil jèn agwonòm ki ta renmen plante latè. Malerezman, anpil fwa gen nan yo ki pè pran risk, gen nan yo tou ki gen mwayen, swa ki pa chwazi fè sa, men gen nan yo tou ki pa gen mwayen. Ou menm kòm gran plantè nan peyi a, ki m ka di nan moman la, èske ou pa ekspòte tou? Ou ekspòte. Ok. Yon jèn ki pè vanse, malgre gen mwayen, oubyen yon jèn tou ki pa gen mwayen, men ki gen yon ti bagay nan men l, ou menm kòm gran plantè ki gen anpil eksperyans nan sa, ki mesaj ou gen pou li? Si w gen yon bon boul bòlèt, ou pa jwe l, menm si l bay, ou pa gen. Ou pa gen. Donk, qui ne risque rien, n'a rien. Fòk ou pran risk. Pa janm sispann pran risk. Piske si w pa riske, ou p ap ka gen. Ou konnen ou gen anpil chapo. Wè. Ou chaje. Wè. Kòm moun ki toujou ap fè lekti oubyen k ap li politik la, kòm politikman kòman w wè peyi a nan moman an? Paske depi aprè 7 prezidan yo ale la, pou la premyè fwa nou kraze. Wi. Wè. Ou pa deside avanse? M pa vle pale de politik kounye a. Sa k ap fèt la la, m pa. Ok. M pa wè klè ladan l. Se yon avyon, m pa anvi monte ladan l. Li pral tonbe. M pa pral monte yon avyon. M pa gen rezèvasyon nan vòl sa. M pase. Ou pase. Senatè pase vòl sa. Ou kite vòl sa ale. Se pa nimewo pa w la sa. Non, kite nèg la ale. Kite nèg la ale. Ok. Ou kite nèg la al tonbe pou kò l, wi. Wi, bon, m di w m p ap monte. M prale kote yo prale a, men se pa nan vòl sa. Se pa nan vòl. Senatè, nan moman la, aprè 52 zan, nou nan mondyal. E m pa konn si w te konn jwe foutbòl tou. M renmen foutbòl. M te gen ekip, wi. M te gen yon ekip ki te rele 11 pwofesè. Ok. Piske nèg yo toujou, nèg lakay mwen, yo toujou mete m nan ekip yo, fè m leve maten, antrene, men yo pa janm mete m jwe. Epi m di, a, bon, se konsa n ap fè m, m pral fè ekip mwen. Epi m fè yon ekip, m rele l 11 pwofesè. E nou rive nan final a pi gwo ekip ki te gen a sèt epòk, ki te Real, avèk yon bann jèn ti mesye ki te fò, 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 fò. E nou manke bat yo. Tu vois, yo rive nou nan penalite, yo bat nou. Ou pa bezwen mande jan m te, men yon jou tou, m t ap fè yon ti bagay, epi gon gadyen, m di se mwen ki pou fè gadyen an, bagay, sot nan premye mitan, nèg yo ban m 21 gòl. Epi m di, a, ok. M sòti, m sòti, m bay lòt gadyen an monte, yo kale nou 21 1. Sa vle di nèg an nou yo, yo pa janm pran gòl ankò depi m kite gadyen an, epi lòt nèg an nou yo resi fon gòl. Resi fon gòl, la te pwoblèm nan. Epi depi lè a m kite mouvman an tou, m rann mwen kont ke foutbòl la pa pou mwen, m al pran mikwo m. Kòman w wè Ayiti nan mondyal la la? Aprè 52 zan. Ou ka swete ke tout bagay yo kontinye, piske se yon bèl ekip. Nèg yo se Ayisyen yo ye, nan san. Sa vle di ke yo gen nan dan yo yon am ayisyèn ki fè ke y ap reprezante nou avèk anpil devouman. Nou gen yon sipò enkondisyonèl de nasyon an. Bravo a pèp ayisyen an, piske nèg yo bezwen de enèji sa, de chalè sa, pou yo kontinye pouse. E menm si nou ta gen de difikilte, la vie est faite de ça. E nan konpetisyon toujou gon ganyan, e ap gen yon sèl chanpyon. E m espere ke se ekip ayisyèn nan. Ok, jiska prezan ou rete dur kòm fè, malgre rete 2 match sèlman, nou ka kalifye pou lòt faz yo? Wi, wi, anyen pa enposib. Depi w ap jwe, depi w ap korije sa k pou korije, rete plis vijilan, an nou konpòte nou yon jan pou nou pa nan plenyen, an nou chèche yon jan pou nou genyen. Ok, m panse w ap swiv kanmenm, w ap swiv ekip la. Se yon ekip ki kalifye, li pa janm jwe yon match lakay li, menm yon fwa, se pou la premyè fwa sa fèt. E kòman ou konprann sa? Sa se yon mirak oubyen? Ayiti, Ayiti, ou wè, kèlkeswa gwosè ou wè lemond ye, Ayiti se tèt la. Pran egzanp yon koulèv, kèlkeswa gwosè yon koulèv, li gen yon ti tèt tou piti, se tèt sa pou w veye. Depi tèt la vivan, limanite gen tout bagay ki posib. Dayè ou wè sa deja, nou gen tout konpòteman nou baze sou yon eksperyans de fyète qu'on a fait une révolution au profit de l'humanité et que l'esclavage nou te kase li, bagay sa yo, sa fè ke tout moun pa vle padone nou de sa, men ou ka wè ankò si gen lòt aksyon k pou fèt au profit de l'humanité, l ap fèt an Ayiti. Ok, e jan w sot di a la, gen anpil espwa, men ou ka remake tou, Ayisyen pa t janm fanatik ni Brezil ni Ajantin. Paske m wè moun yo se Ayiti y ap tann depi Ayiti ta swa elimine la, koup di mond tou fini pou nou wi. M santi se yon pèp ki ap mache dèyè moun, se. No, foutbòl rete foutbòl. Menm si m pa swete sa, Ayiti m pa wè l nan lis de peyi a elimine. Men foutbòl rete foutbòl. Si l nan san w, se pa yon kesyon de ekip ki fè ke ou wè yo t ap kritike ti jèn jan la ki te di ke l fanatik Brezil. Gracia. Bon, ou wè yo pa rann yo kont, yo pa, sa misye di a pa, sa misye di a pa sa yo di a. Se sa m gen pwoblèm a moun. M pa pral pale nan pawòl moun pou yo pa vin di m ap fè avoka di dyab, men sa misye di a, sa yo di l di a, e pa sa l di. Misye se yon nèg ki fanatik foutbòl. Misye gen apatenans li nan foutbòl, li gen yon stil de foutbòl ke l renmen. Men ceci n'empêche pas cela. Exact. Òdinèman, e pa sentiment d'appartenance, ou gon atachman a nasyonalite w ki fè ke ou ta toujou swete ke Ayiti bat. Piske si l bat, se ou ki bat. Se ou ki bat. Men sa pa anpeche ke ou renmen foutbòl Brezil. Mwen, m se yon nèg ki renmen foutbòl an jeneral. Epi mwen, m pa konprann, kouman Ayisyen fè renmen foutbòl konsa epi yo pa refize respekte prensip? Foutbòl se youn nan bagay ke l enpoze, se disiplin. Ayisyen renmen foutbòl, Ayisyen konn foutbòl, wè, Ayisyen konn, men depi w di l disiplin, depi w di l disiplin, li di, yo pa ladan l. Depi w te renmen foutbòl, ou ta sipoze reyisi nan lavi. Ta sipoze gen anpil disiplin. Reyisi nan lavi. Depi w renmen foutbòl, ou pa bezwen konn jwe foutbòl, non. Depi w konn gade foutbòl pou w wè lè yon jwè ba yon lòt yon kout pye nan grenn, sa sa vle di, poukisa katon wouj, poukisa katon jòn, ou inyore ni katon wouj, ni katon jòn, men w renmen foutbòl. Ou konprann? Gwo pawòl ou di la. Ou konprann m di w, mwen renmen Ayisyen anpil. Ayisyen renmen foutbòl anpil, men yo yo pa gen disiplin disiplin pou fè anyen. Anpil nan yo. Ou konprann? Ok, pou n fini, avan dènyè kesyon. Nou, pandan n ap antre la, mwen gen yon gwo mouvman k ap fèt la nan zòn nan la, pou wout, pou n ap prepare fèt la. Wout sa a ki sòti, k ap sòti avè w Okap, ki rive avèk ou sòti Wanament Fòlibète pou pase devan ti kannal la, la pral fèt. Bòn nouvèl, wi. Oh, bòn nouvèl. Yon gwo nouvèl. Sa vle di ke ou gen dwa vin a bisiklèt, ou gen dwa vin a moto, ou gen dwa vin a pye, ou gen dwa vin a cheval, ou a mache sou twotwa. Men sepandan, wout la ap fèt. Donk, lè yo ban m nouvèl la, m kontan paske mwen m te gentan konnen ke gon jou, fò gen wout. M sonje, m sonje yon lè, ti pitit la ta pral joure m nan televizyon, nan rezo sosyo, Toya. E premye sa l monte di, yo, Savalou, ou abite nan gwo chato, men ou pa fè wout. M di, oh, mwen pou fè wout la? Donk se mwen ki Leta? M gade yo byen, m di, a, mesye dam, nou mèt kontinye pale, paske ofon, Sa valoure, men m pa wè kijan se mwen ki pou mache fè wout nan tout peyi a, se pa mwen ki prezidan, m pa leta, m pa gen kès leta nan men m. Men la kounye a la, y ap fè wout lan, m ap tann pou tout moun vin vizite. M ta byen renmen yon jou Toya vin la pou l wè wout la, pou l vin Ti Kannal. M ta renmen tout lòt nèg yo tou. Kòman yo rele lòt rapè a? Yonn ki di, ou te senatè, ou vòlè lajan leta. Pale de kiyès? Fantom? Non, pa Fantom. Fantom la se yon lòt bagay li te di. Sa k rele Blaze a. Blaze One. Blaze One. Blaze One. Ou vòlè lajan leta, ou fè gwo izin ou, ou pa ban m ladann, ou chante Ibrahim Traoré, ou se, kòman li te di yon lòt bagay, w ap vann di, m gade nèg yo, m di, bon mesye, an e konsa nou wè peyi, an e konsa nou wè m tou, enben mesye, kontinye chante. Paske sa w di a se pa sa yo di, jan pou yo wè w la e pa konsa yo wè w, donk se jis kontinye fa fò. Ou konnen se yon anmèdan m ye, m ap anmède bouda m ankò. Pou n fini. Avan w fini, avan w fini senatè, ban m poze w kesyon sa a byen dirèk. Dènye moman yo la genyen, èske m pa ka di se fenomèn, men gen yon tandans nan mizik lan kote ke gen plizyè atis, plizyè band ki deside antre nan lojik konsè. Èske w estime ke sa kapab gen yon enpak sou biznis mizik lan, sou bal yo sitou? Non, konsè se konsè. Ou fè konsè nan de sal de spektak. Se te yon bagay ke m te toujou ap di tout moun. Ou pa wè Ayiti pa gen yon sal de spektak. Or chaje avèk des artistes, des chansonniers. Kote ou pral di m, se tankou m ta di w, ou gen yon bann polisye men ou pa gen komisarya. Se night club sèlman ki gen an Ayiti. E se sa k te fè m fè rektifikasyon nan repètwa m nan, lè m vin fè mizik pou moun danse plis. Epi ou tande tout, ah, Jacques Sauveur Jean kite bolero pou l al jwe. Yo, m pa, m wè yo pa konn sa y ap di tou, paske lè m mande yo sa lanmou doudou ye, yo pa ka di m si se bolero, si se konpa. Lè m mande yo sa Ayiti cheri ye, yo pa ka di m si se bolero, men yo kategorize w paske gon fenomèn ke yo te dwe konprann. Il fallait avoir des salles de spectacle, tankou Rex Théâtre, Triomphe, paske lè spektak, li genyen de moun pou li. On est un peuple ki desandan de yon mix ewopeyen, afriken, ki gon mix de kilti. Si w gade sa la chanson française fè anndan mizik ayisyèn, mwen menm, nou eritye don fenomèn konsa. Donk, lè w pa gen sal de spektak, lè pa gen spektak, sa w vle di m. Donk, lè konsè, se byen. Il faut trouver des artistes en concert. E, gade, Kassav te konn jwe mizik ritme, n'est-ce pas vrai? Men an konsè. E Kassav, lè w al jwe yon bal, e ou envite Kassav, ou jwe bal ou, tout moun danse, men m ap di w, lè Kassav rive, l met dife l mete a. Donk, mizik, se ou ki ba l, konsomatè a, se ou ki ba l ton ke w vle a, paske ou danse, tout ritm yo fèt pou danse. Nan yon moman kote ke majorite moun wè konpa dirèk la ta gen tandans degrade pa rapò a konpa love, epi Anie Alerte vini ansanm avèk Devan l ye ki fè sa l fè la, kòman w konprann sa? Toujou gen, chak jenerasyon pote yon touch a yon mizik. Men tradisyonèlman, notre musique est assez riche pou l resevwa ni Anie Alerte, ni Jacques Sauveur Jean, ni Carimi, ni Tabou Combo, ni Skah-Shah, ni Nemours Jean Baptiste. Donk, se batman kè w. Tu vois, mwen menm, Anie incontestable. E tout moun, lè yo te di se Jòma m ap fè jakopye vè lè m di m renmen Anie bagay sa yo, men se pa renmen pou renmen, se pa mennaj m ap chèche. Men gade byen pou wè. Anie mande ke w renmen l. Kouraj li, odas li, detèminasyon l, talan l. Men si l vini, l ajoute sa l ye a mizik ayisyèn nan, se konplete. Pa gen anyen ki pou fè yon lòt nèg pè la. Tout moun kontinye fè sa w ap fè. Mwen, m pral sòti de mizik la. M ap. Se yon gwo enfòmasyon bay nou la, eksklizivite. M pral sòti de mizik la, m apral mete tout mizisyen an defi ke w ka fè mye. Gwo bagay, gwo enfòmasyon bay la. Wi, m pral sòti de mizik e m ap mete tout nèg yo an defi pou yo fè mye. Se pa m vag la. E sa m pral fè avè l, sa yo pral fè avè l. E mizik la nan sanw? Non, pa gen bagay konsa. E nou fon bon ti pale la, e fòk nou fini. Nou tounen sou sèn nan ankò an granmoun. Nou wè gen plizyè afich tankou m wè ou gentan genyen 26 jen la, e Tèri Wouj. Wi, m sot jwe, m sot jwe la pou anivèsè yon bon zanmi m nan Le Marien Hotel. O Cap Haïtien. O Cap Haïtien. Pral gen zen. Pral gen zen. Pral gen zòbèy. Pral gen zen. Paske sòlda yo pran lari a. Ou pa konn sa k rive, gon bann nèg ki ta swete m pa la pou yo menm se si m pa la y ap ka la. Non, tout moun. Tout moun ka la. Gade byen pou nou wè. Si w kouche sou do, w ap gade syèl la, kantite etwal k ap hang, yo pa frape a lòt. Se pou sa yo rele w star. Epi, yo rele w star epi w gon konpòteman de moun k ap voye wòch. Etwal pa konn pè etwal. Etwal klere, chak etwal klere. Ou ka wè, chak grenn etwal mete yon limyè anplis. Se ou menm ki pou fè zye w ap gade. Menm mwen Ayisyen konprann moun ta di w, si pou Jak pa la pou li la. Kankou mwen m pral kite sa pou yo. Nou fou nèt. Mèsi Senatè, nou espere nou rekwaze ankò. N ap kwaze 26 Tèrye Wouj. M ap tann nou yon dine an blan. M eksplike w poukisa. Tout nèg lontan, lè m t ap chante mizik love, ou konn sa yo di? Misye ap kriye pou fanm. Ah, misye ap kriye pou fanm, se te yon mepri. Mwen m pran kouraj mwen a de bra, m di, ou konn sa k pase? C'est des histoires d'amour qu'on raconte sur le compas au ralenti. Ça donne le compas love. Bon, je ne peux pas dire que je suis l'unique, mais je suis l'un des initiateurs de ce mouvement de rythme compas love. Paske tout nèg pa t vle chante l, yo te pè pou yo pa di y ap kriye pou fanm. Apre sa, kounye a, m tande tout nèg, manman, papa, kote koze m ka pale. Tout nèg ap chante konpa love kounye a. Men avan tout nèg se lòt bagay yo t ap chante, nèg yo bon, nèg yo wè ke, ekoute, pa gen kenn bagay ladan l. Men alò, lanmou doudou se te kwa? Lese mwen pale, lese m di sa m panse. Depi 1804 y ap jwe lanmou doudou, se pa du compas love, se te sa. Donk, il faut qu'on nèg konprann ke mizik, se pa oh toi que je m'immerge, se an nou tout ansanm sèvi sosyete a pou tout moun satisfè. Mèsi senatè, bon travay, kenbe rèd, n ap tann ou. Beng, beng.